Bonjou, bonswa entènèt. Se toujou avèk menm plèzi a, menm detèminasyon an, menm volonte a pou nou antre lakay ou avèk nouvèl videyo a. Nouvèl videyo sa a, se yon videyo nou pote pou ou jodi a, se yon videyo ki baze sou demon oubyen movèzespri ki rann moun, ki bay moun pèdisyon oubyen ki bay moun enfeksyon. N ap repran, videyo jodi a se yon videyo ki pale oubyen ki baze sou espri ak demon ki bay moun pèdisyon e ki enpeche moun ki enpeche moun gen timoun ki ba yo pèdisyon e ki bay moun enfeksyon tou. Men avan nou rive pi lwen, n ap di w meyè fason ke w kapab ankouraje nou avèk videyo, avèk travay sa, se lè w moute sou YouTube, ou tape LB Ansyen Levanjil la, LB Ansyen Levanjil la, ou abòne, ok, ou like videyo nou yo, ou kòmante, e se youn nan meyè fason ke w kapab ankouraje nou pou n kontinye fè travay la. Byen, nou di ke videyo sa ki baze sou espri ki bay moun pèdisyon. Ou menm ki gen 3, 4, 5 an, e dizan menm, depi w marye w ap tann yon timoun, ou pa ka jwenn li. Anpil defwa, ou konn wè w gon pèdisyon, men m vin di w anpil defwa pèdisyon yo pa fòseman natirèl. Ebyen nou di w ke se yon espri oubyen yon movèzespri oubyen yon demon ki atake w, ki rann ke ou gon pèdisyon ki pa janm kanpe. Ou konn gen 2 mwa, 3 mwa ansent, epi w gade w annik fè yon rèv, epi w gade w wè san ponpe sou ou. Ebyen jodi a nan non Jezi de Nazarèt nan videyo sa nou pote solisyon an. Nou vin idantifye 1 demon ki fè sa yo e dezyèmman pa ki mwayen ou kapab rete pèdisyon sa oubyen chase espri pèdisyon sa. Kòman ou pral kapab konprann nou di ke se 3 espri ki bay moun enfeksyon. Se 3 espri ki fè moun gen pèdisyon tou. Ok, kòman ou pral kapab konprann ke lè ou atake oubyen lè ou gon pèdisyon, ou pral konprann ke ou pral kapab dekouvri oubyen konprann ke se espri sa yo ki atake ou. 1, Lè se espri sa yo ki atake ou, depi ou an pèdisyon oubyen depi ou ansent, ou gen yon mwa oubyen 2 mwa, w ap annik dòmi ou gade w ap wè swa yon moun bat ou avèk yon koulèv, oubyen yon koulèv pase anba pye ou, oubyen yon koulèv mòde ou. Depi ou fè vizyon sa yo, epi w ap annik pantan, oubyen nan demen si Dye ve, w ap gade w ap wè san ponpe sou ou. Depi w fè jan de vizyon sa yo, oubyen ou mèt konnen ke w atake pa espri sa yo m pral site la. E dezyèm fason ke w kapab konprann ke lè w gon pèdisyon se movèzespri ki atake w, ou pral dòmi, ou wè tout dòmi ou dòmi, w ap wè w toujou gon tifi k ap swiv ou. W ap toujou wè swa w ap mache avèk yon tifi, oubyen ou gen yon tifi ki kanpe bò kote w. Ebyen, se movèzespri, ou mèt konnen ke se yon demon oubyen yon movèzespri ki atake w, ki koz pèdisyon an pa janm kanpe. Ou menm tou ki gen yon enfeksyon ki koule sou ou, ki tout doktè, tout kote w ale, tout antibyotik ke w pran pa janm, e enfeksyon sa pa janm kanpe. Ebyen, trè souvan, se menm espri sa yo ke nou pral di la ki atake w. Ebyen, ki espri ki bay moun enfeksyon? E ki espri ki bay moun pèdisyon tou? Ebyen, se 3. Se 3 espri sa yo nou pral site la ki bay enfeksyon e ki bay moun pèdisyon. Premye espri ki bay moun enfeksyon an, li rele Danbala. Se yon espri Danbala. Dezyèm espri a se yon espri Ayida Wèdo. E twazyèm espri a se espri kriminèl sa ki rele Lenglensou Basen San. N ap repran. Nou di ke se 3 espri ki bay moun enfeksyon e ke se 3 espri tou ki bay moun pèdisyon. Nou di espri sa a rele, 1, Danbala, 2, Ayida Wèdo, 3, Lenglensou Basen San. Lè espri sa yo atake w, trè souvan, nou di ke ou gen dwa w gen 2, 3, 4 mwa ansent, epi w an fon vizyon, e ou wè yon koulèv mòde w, oubyen ou wè yon kou yon moun bat ou avèk yon koulèv, epi san ponpe sou ou. Ou mèt konnen se espri sa yo ki atake w. E lè yo atake w, yo trè trè frajil. Non sèlman yo atake w, yo pike w, epi yo fè apèl avèk espri kriminèl ki se Lenglensou Basen San pou vin bwè san w. Sa vle di, w ap wè tou, trè souvan, menm lè w ansent, epi w ap wè moun sa a toujou gen yon anemi. Sa vle di se espri sa yo ki atake w. E nou di ke lè w fin dekouvri espri sa yo ki atake w, ebyen nou pote solisyon an tou. N ap di w ke tout vèsè, ok, nou pote vèsè ki. ou vèsè oubyen som, ou pral kapab konbat oubyen chase espri Ayida Wèdo, espri Lenglensou Basen 100 e espri Danbala ki bay moun enfeksyon e pèdisyon. Vèsè biblik ke ou ap kapab chase espri sa yo 1 se Ezayi 19 le vèsè 2. Ezayi chapitre 19 le vèsè 2. Dezyèm vèsè biblik la se Jeremi 5 le vèsè 14. E n ap raple w ke vèsè santral pou konbat tout movèzespri, vèsè santral pou konbat tout movèzespri se AG 2, 22. AG 2, 22 se vèsè santral pou konbat tout movèzespri. Pa bliye tout movèzespri oubyen tout konba espirityèl w ap mennen, ou dwe mennen l par le non de Jezi. Par le non de Jezi. Paske le non de Jezi se.